Wè, menm timoun nan jwenn, ba l tè. Timoun nan te mèt fèk fèt, paske mwen menm m konn abitye tiye yo deja. Nou konn abitye, m konn abitye tiye yo deja, e ti bebe m jwenn ba l tè. Depi wè a chèf mwen, zafè mwen m rele. A chèf mwen m ye, depi wè chèf mwen pa fè sa mwen m lage l nan twalèt mwen menm. Ba l tèt, ba l tèt. Wè nou menm, nou pa fè rimè nou menm. Ti Jackson atè a. Tande, Ti Jackson depi 5 segond sou sòl, pral gen kaka k pral fèt tande. Mwen n ap fè sesi, n ap fè sela, o bagay. Pè dwèt dous, depi wè l son kote, masak li vin fè tande. Moun Akayè, kè m ap fè m mal pou nou tande. Paske n pral desann sou nou an bèt. Tande, bout tonton n pral desann sou nou tande. Nou jwenn chen an, ba l tèt. Nou jwenn ti bebe k fèt fèt la, ba l tèt. Tande, mwen n ap voye moute nou sou rezo a, mwen n ap fè sesi, n ap fè sela. Ki bon nan krèk, wè. Poze tande moun Akayè. Poze tande, mwen n ap jere may nou, n gen panse. Ok. Sèl sa m te ka di nou. Piga nan aprè n ap vin plenyen. Ok tande. Piga n ap vin plenyen nan aprè. M tou di nou sa tande. Piga n ap vin plenyen. M pral montre nou zòn nou te. Nou wè. Ay zòn nou, ay zòn nou gentan pran yo. Men yo. Ay zòn nou gentan pran yo. Nou wè dinozò yo k ap mache. M di nou sa. Flannen n ap flannen nan zòn nan la. Nde n ap di ka o, nou fè n kouri anba kout bal. Ki bò nou kab? Nou kab? Moun 5 segond yo pa konn fè rimè tande. E nou kab tande, e nou ka fè nou tout bagay tande bann ti grapyay. Mwen n ap jere may nou sou rezo a, n ap di o. Mwen m tou di nou sa. Wè pèp Akayè, aranje nou. Aranje nou. Fò n pridan tande. Paske nou wè nou menm nou pa fè rimè. Depi wè n desann sou yon sòl, ok. Wè sa k te pase Pon Sonde a? Sa k te pase Pon Sonde a, m tou di nou sa. L ap pi mal toujou, l ap pi mal toujou, l ap pi mal toujou, l ap pi mal toujou. Fò n veye bouda nou tande. Fò n veye bouda nou. M tou di nou sa. Mwen di nou sa ankò. Si n pa poze nou, wè, wè atis mafya mond lan. Wè atis.